Ou se kretyen, ou ret nan katye, se pou yo wè kay ou a diferan. Lè vwazen an gripe poto limyè l al vòlè kouran, li pa gen dwa pataje l avè w paske ou se kretyen. E pou l pataje kouran avèk vòlè parèy. Aswè la si w vle al nan syèl, remèt vwazen an ti priz kouran li, epi limen lanp. Paske chemen kalvè a pa t janm fasil. Chemen syèl la, chemen sali a, li te toujou etwat e periye. E se te chemen solitè. Ou p ap ka fè li, m regrèt enfiniman, tout tan w fè legliz la ou pa regle anyen. E nan kay ou pa gen okenn nòt, zewo. Men si pou Lespri de Dye, alò kòm Lespri de Dye pa nan ou tou, se nan 1 Korentyen 3, 16 li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple et que l'Esprit de Dieu habite? Tout moun ki vòlè kouran, pran priz kouran, antre lakay yo, yo pa gen Lespri de Dye abite nan yo. Se Lespri de Dye pa ka abite nan ou pou pran ti fil kouran, ou pase l lakay ou, ou limen limyè, ou repase ladan l, ou bwè dlo glase, vantilatè, ou pa gen anyen k di w sa w fè a pa bon. Kòm ou pa al nan syèl tou, kòm ou vin bay, ou vin bay men, ou vin ede chante, ou vin vole, ou p ap regle anyen. Se pou levanjil la, se pou triyay la fèt. Depi o pye de la montay pou yo kòmanse fè triyay la, paske pa gen okenn triyay ki pral fèt lè nou rive o somè. Se pou triyay la fèt depi o pye de la montay, epi an gravisan la montay, epi nou kòmanse ap depouye, remèt dyab la tou sa w gen nan men w. Bon, m pral pi lwen avè w, daprè sa Bondye di m menm. Daprè revelasyon m, kèk fwa mèt la konn twouble somèy nou, li pa kite n dòmi nèt ale tout lanwit, l ap leve n ap dikte n, l ap dikte nou. Ou konn sa Bondye revele m? Li revele m menm yon bagay w al achte nan men yon moun, ou pa t achte l byen, ou pa t ba l kòb la ase pou li, remèt li rès kòb li. Si w vle sove. Paske m konnen nan levanjil la gen anpil pwofitè. Lè moun nan afè l pa bon li nan di l gen yon vye bagay l ap vann, nou fè espre nou ba l yon vye pri pou li. Gen de bagay w achte nan men moun ou pi konn pri l pase l. Ou konn konbyen yo vann li pase l, li menm se ba li yo ba li l, ou menm ou konn pri l. Epi poutèt li nan moman nwa, ou menm ou oblije ba l yon vye pri pou li, syèl la mande remèt li kòb li oubyen remèt li afè l. Ou wè nou p ap ka fè levanjil. Lè Jezi ap anonse.